Pitit, nan moman sa la, chak m ap fè sou rezo a la wi. Se vre? Wi. Ki chak w ap fè la? Oh, se yon vye dyaspora la pou ki fil pou mwen la wi. Ah! An pale de sa pitit, m bliye wi. M kwè aprè m kwaze yon jenòm sou Facebook la. Oh, pa ban m e gwo koze pitit. L ap di m li renmen m lè m mande l kote l ye, li di m Etazini. Ou pa kwè reponn li? Pa reponn pitit. Bon w ta fè lach. Li gentan voye 200 dola pou mwen. Oh! Li mande m èske m gen paspò, mwen di l non. Li voye 200 dola an atandan, aprè sa di l ap pran kòb la mwen m al fè paspò. Pa gen zanmi non. M kwè bliye m te bliye di w sa. E bliye bay lajan. Si ton lòt ba w ta kouri vin di m se ton zen. Ou t ap kouri vin lage l nan estomak mwen. M t ap toujou di w m pa se bliye m te bliye. A pitit mwen menm, de tout fason m pa konn kisa w fè la. Si w ta ka ban m nimewo a kounya la m fè tchèk sou li la, m fini m pa ka la se hay pou hay li ye, se on priz w ap pran, on priz m ap pran. Ok, men kijan li gentan pou mwen deja, m ap ba w nimewo kounya la, l ap tcheke yon lòt moun pou ou. Non, pa bezwen ale, on sèl moun ka fil pou plizyè moun, sa manzè ap di m la. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w nimewo a. Ban mwen pitit, mete cho, mete chalè, mezanmi m pa ka tann, m ap tou tcheke misye. Monchè, m ap ba w manti frè m. Bon, konn peyi a deja frè m. Se parenn marenn pou w vin travay nan peyi sa frè m. Ap travay yon kote menn. Si m pa la non, m pa la non. Oh, w al lekòl menn? Oh. Felisitasyon. Jodi a m deside fè paspò m tande frè m. Paske pwogram sa p ap rate frè m. Ki pwogram ye? Bagay kòm se yon bagay ki te anlè, kounye a yo vin jwenn ni atè, pa gen ni 1, ni 2, ni 3, se fè paspò epi al jwenn Biden. Al jwenn Biden. Ay di nou tout ap pati kite peyi a menn. Bon, koke, ou pa fè nouvèl? Ey, banm di w bagay. Ou wè menm pou EDH yo gentan fil? Depi kilè nou gen kontwòl EDH, nou gen kontwòl EDH nan peyi a? Frè mwen, mwen ale, mwen ale. Antoulèka mesye, m eksplike nou menm, peyi sa, m kite l pou nou menm. Bòn chans. Al jwenn Biden. Ok, ok. M ap fè paspò m la, patwon. Rete 30 minit pou m fè paspò a. Ok, ok, pa pwoblèm. M pa ka dekouraje w non frè m. Wi, bòn chans. Bòn chans pa w. Mèsi. Sa fè m mal wi menn. Lè m gade m wè tout ti jèn yo ap kite peyi a menn. Tankou yon bann moun fou menn. Monchè, fòk mwen di w byen menn. Alò, pwogram Biden nan se pa paske li pa bon menn. Ou wè sitiyasyon peyi a se. Men, se pa pou otan pou tout moun ap kite peyi a ale menn. Imajine yon pakèt entèlektyèl ke nou genyen menn, yo tout ale menn, bon, kiyès k ap fè larelèv menn? Bon, tout granmoun yo deja echwe deja, se nou menm ki jèn yo, se nou pou rete pou nou ka pran men nou pou nou ka fè peyi menn. Hein, nèg yo ap fè peyi nou menm nou menm ap kraze peyi? Ah, m pa renmen l menn, mwen tout nèg yo mèt ale m pa prale mwen menm. Si m di w sa, m pa anvi ale non menn, m pa anvi ale menn. M renmen peyi m twòp menn. M sonje sa m te konn ap fè menn, plezi m te konn ap pran nan peyi a menn. Men poukisa jounen jodi a la menn? Monchè fòk mwen di w byen pa mwen menm tout moun mèt ale m pa prale paske se Ayiti m fèt se ayisyen m ye menm ou konprann menm jan lòt peyi yo ap devlope si nou met tèt nou ansanm nou ka devlope peyi nou tou menn. Bon m di w menn, pandan n ap kouri di peyi n pa bon, nou bezwen peyi n chanje. Men m wè sa k t ap pi bon pou nou, sa k t ap pi esansyèl la, se pou n ta chanje tèt nou dabò tande frè. Paske se pa peyi a ki pa bon, se nou ki pa bon, se nou k pou chanje tèt nou dabò. N al etidye tande papa.